Sa gen la? Kòman chita konsa mesye? Nan nan mitan. Sa gen la? Mon nèg rete la nan telefòn. Yo, mesye. Nou wè, sa li sot fè la baz. Ou wè sa? Ou wè sa mesye? No kaka! No kaka! Ou wè? Fè lari la tout sa m pran epi anndan epi anndan la sa. No kaka mesye, sa m panse? Nou ap mache avè m? N ap mache avè w. Nou prè wi? Wi. Si n ap mache avè m, fò m ka gentan ban nou jere kèk ti bagay ankò non menn. Bon bagay kenbe sa nan men. Bagay pa pi bon pou mwen wi. Gen bagay wi. Gen bagay. Gade bagay, mèt fè mache wi. Gen bagay wi. Eeeey gade kaka! Sa k pase mesye? An pa nou menm. Eeeey! Bon kote la pase tete nèg yo la menm. Bon ti fanm dèyè a. Ki ti fanm? An wouj kap pede fè grimas dèyè a, ti fanm gwo moun dèyè a menm. Manje m sot manje sa la. Mwen sot fè sa baton, baton. Ou kwè w gen madanm? Ah, ah madanm ap pale m la menm. Ou gen madanm nan kay kounya. Ah, ah fanm bat, madanm nan pale m nan. Alo, kaka, yo fè m nève kounya yo. Janm konnen w koule tankou chen. Mwen se kaval dous. Janm konnen w gen madanm dous menm. Se mwen koule. Ou sa koule? E afè mwen, e pa afè mwen. Mwen pale mwen sa fè stil. Ale mwen panse ou fè byen. Non, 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 non. Ou pa wè monchè. Bon, kot malandren an bay pou li dòmi an m pa wè menm depi maten. Kòman l fè pou dòmi? Ya li menm anba la, m pral di. Se pou te bout mouda men. Bon sa te vre. Bon bon chòf ankò. Mwen se mwen ta fè bout kenbe l. Ah, pou nou bay nan menm monchè bout bagay. A gen de fwa sa nou pa ka ban mwen monchè. Ay mwen tou nan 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 vye bay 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 moun legliz li ye vre. Ala bay fucking fanm konsa monchè. Bon ou ba ankò, ou ba ankò. Monchè, ti pa sa. Se mwen se.